Jodi dimanch, temprano, nou vin travay. W ap apwovecha tan w pou kapab dekouvri reyalite, paske ou pa vle pou yo konnen anba w. Paske anpil moun ta vle pou yo konnen anba w. Anpil moun ta vle fè aksè pou yo konnen anba w, men ou menm, se si w lage anba w nan lib, y ap gen kontwòl anba w. Si w lage anba w nan lib, y ap gen kontwòl anba w, men depi w kenbe anba w avèk onè respè, yo p ap gen kontwòl anba w. Men se yon bagay konsa li ye, paske nou leve jodi dimanch e nou vin travay, ok, nou vin travay, yeah, se konsa, w ap wè nou anlè a la, anlè a pentire de tout kalite koulè, konprann, nou vin trabajando, nou vin travay, nou vin travay nan kanton an, epi se tou, konprann. Zanmi an, lè zanmi an pa tande w, li di, yo, patnè m, sa k gen la, menn? M pa tande w non, menn, sa k ap fèt? Ban m bri, menn. M di, a, menn, m poze m lakay la trankil, wi. Li di, ok, dale pa ka. Vin fè 2, 3 mil peso. Ok? Fanmi l lan, ou mèt mouri, li pa tande w. Ou p ap tande l, li p ap konn sa w ap regle, li p ap regle anyen pou li. Fanmi lan. Pito w plis viv pou zanmi olye pou fanmi. M gen yon kan fanmi espesyal. Kan fanmi espesyal ki soti nan fanmi kote manman m rann mwen egziste ojodwi. E fanmi otou de sa, respè pou nou, chapo ba. Ok. E men apre de sa, ryen ankò. Ok. E m kontan, m konnen nou pral plenyen. Konprann, nou pral plenyen, sa pral fè nou mal wi, men m ap oblije di l paske se lè ou mouri, anpil moun ap tann se lè ou mouri pou yo vin fè fèt pou ou. Konprann? Pote flè, al depoze sou tonm ou, oubyen poste w nan tout poto, nan tout kwen peyi a. A misye, m te sonje misye, misye se yon te blagè oubyen misye se yon sesi, se lobo, etsetera. Wa kaka. Ok? Se ou k pou fè pou tèt ou, pou poste pou kò w. Pa kite moun poste w. Konprann? Se lè w mouri e fanmi konn valè w. Men lè w vivan, se zanmi ki konn valè w. Se pou youn dè rezon m di w, m ap viv pou zanmi olye plis pou fanmi. Dakò? M konnen w pral plenyen. Pral plenyen wi. Kè nou pral grenn, men reyalite a fòk nou oblije tande l.